Yon gran bonjou, yon gran bonswa avèk tout fanatik YouTube mwen yo, tout fan Yvon Prod yo, mwen salye nou nan lè sa. E si tout fwa n ap gade videyo sa nan lajounen, mwen di nou bonjou. Si n ap gade l nan sware, mwen di nou bonswa. Se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa m twouve m sou platfòm nan. Donk pou m pale ansanm avèk nou, pou m ansenye nou, pou m montre nou sa ke n dwe aprann k ap bon pou nou nan lavi. E lè n aprann yon bagay nan lavi, l ap itil nou pou tout yon vi. Lè n aprann yon bagay nan lavi, l ap itil nou pou tout yon vi. Donk, mwen santi m kontan, m avèk nou. Lè n ap gade travay sa la, se yon seramik ke t ap mete nan yon makesin. Donk, mwen konseye chak jèn parèy mwen, chak jèn ki gen talan menm jan avè m, aprann yon metye. E lè w aprann yon metye, sa ap itil ou pou tout yon vi. Yon metye ke w ka pran yon mwa, 2 mwa, 3 mwa pou aprann, men ki pral itil ou pou tout yon vi. Donk, e ou pral genyen l kòm zam pou pare kou. Menm jan pwovèb kreyòl lan ki di, baton ou gen nan men w, se avèk li ou pare kou. Donk, aprann yon metye, demen si Dye vle la va sèvi nou baton pou n pare kou. Se jis konsèy pa m pou chak jèn k ap viv, chak jèn ki gen souf de vi k ap respire. Li enpòtan pou nou aprann yon metye, e lè n aprann yon metye, non sèlman l ap itil nou, e l ap itil fanmi nou, l ap itil zanmi nou, l ap itil moun ki nan antouraj nou, e an jeneral k ap sèvi tout yon peyi. Lè nou chak aprann yon metye, donk nou chak jwenn posiblite pou nou travay sou metye nou. Donk sa ap itil nou pou tout yon jenerasyon e k ap pote fwi pou peyi an, k ap leve drapo peyi an pi wo. Donk mwen konsidere sa chak jèn pa ret chita gade. Avan menm, avan menm, avan menm w al antre tèt ou nan yon relasyon, avan menm w al pran yon angajman pou viv nan kay avèk yon fi, chèche aprann yon metye, chache mete yon bagay nan konesans ou, chèche mete yon bagay nan sèvo a. Donk, lè ou gen yon bagay nan sèvo a, donk, l ap itil ou kapab fè fas avèk pwoblèm lavi sa, avèk difikilte, avèk tout sa ke ou te kapab rankontre kòm soufrans nan vi sa. Yon fwa ke ou gen yon metye, yon fwa ke ou gen yon metye nan men ou, l ap itil ou, donk, pou kapab fè fas avèk sitiyasyon vi a, malgre e ou gen dwa pa jwenn djòb chak jou sou metye w, men kanbyen menm w ap viv avèk espwa ou kwè w ap jwenn yon bagay kanmenm. Lajenès, mwen adrese m avèk nou, tout jèn parèy mwen yo, mwen jis adrese m avèk nou. Mwen santi jenès sa ap depase mwen, mwen santi jèn yo, donk lè y al gen responsablite san yo pa gen yon metye, ou ta ka rive wè yon timoun 17, 18 an, li gen twa pitit, epi lè w gade kòd tete yo prèske pandye sou do pye yo, akoz yo pa chache aprann yon metye. Gen de jèn gason se zam yo kenbe pou yo chache lajan, sa k fè peyi a nan sitiyasyon l ye la. Donk chak jèn aprann yon metye, se konsèy pa m pou nou. Se fè sa, ou p ap regrèt, w ap rann nou yon sèvis, l ap itil ou e l ap itil tout pèsonn.